Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferant videyo pou nou. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de pon d'espwa pou lèzanfan. Men lè nou di pon d'espwa pou lèzanfan, se paske se timoun yo nou vle ede. Men timoun sa yo, yo pa lòt kote ke se ann Ayiti timoun yo ye, yo nan yon move pozisyon, kote pafwa paran yo pa ka ba yo manje, yo pa gen rad, gen nan timoun sa yo ki pa al lekòl. Nou chwazi fonde òganizasyon sa ki se Pont d'Espoir, kote w ap jwenn mwen menm ansanm avèk mesye Jude Noël. Nou mete tèt nou ansanm pou nou mete òganizasyon sa sou pye. E òganizasyon sa gen pwòp paj Facebook li ki se Pont d'Espoir pour les enfants. Si w poko ap swiv òganizasyon sa sou Facebook, ou ka ale al follow nou kounya. Nou sou Instagram, kèlkeswa whatever kote an, nou sou tout rezo sosyo yo. Pou m byen di nou. Pont d'Espoir, ou menm ki ta renmen bay patisipasyon pa w, w ap jis ka kontakte nou sou Instagram nou oubyen Facebook, kèlkeswa whatever kote a pa nimewo telefòn tou. E kèlkeswa kote w ye a, n ap prè pou nou resevwa sa w gen pou w bay la. Timoun sa yo, nou kòmanse ansanm avèk yo, nou kòmanse bay plis ke 20 timoun manje, paske w konnen se yon bagay ki fèk sou pye, nou p ap ka bay tout timoun manje, tout timoun ki nan lari yo manje vrèman vre, men n ap ka pran yon tarif chak tan pou nou bay manje. E òganizasyon sa a nou fè la, li pa pou yon sèl zòn, e pa tankou, pa egzanp, se Dèlma senpleman n ap bay manje, non. On lè nou ka Dèlma, yon samdi nou ka Santo, nou ka Kwadèboukè, nou ka whatever kote an. Sa vle di, li pa pou yon sèl zòn. Pont d'Espoir pour les enfants, li tout kote, mezanmi. Mwen menm ansanm avèk mesye Jude, nou p ap ka fè òganizasyon sa pou kont nou. Se èd pa w, èd pa l, èd pa l k ap mete Pont d'Espoir toujou rete sou pye. Tanpri, m ap mande nou menm yon konsèy ou gen pou ba nou, l ap bon pou nou paske ou pa janm fin konnen si w gen konsèy oubyen si w vle konnen plis de òganizasyon an, w ap ka kontakte nou epi n ap pale, n ap ba w plis esplikasyon de òganizasyon an. E ou menm tou si w gen kesyon, ou ka poze nou kesyon nan kòmantè lan, epi tou poze nou kesyon sou Instagram nou, n ap reponn ou, n ap fè w repons, e n ap di yon gran tonton mèsi ansanm avèk moun sa yo ki deja te tande pale de Pont d'Espoir, yo chwazi sipòte Pont d'Espoir. M ap di yon gran mèsi ansanm avèk Cassandre Glutis ki ap sipòte Pont d'Espoir, viv dyaspora, nou gen Oli, tou le 3 moun sa yo, yo gen yon YouTube channel, ou menm ki poko swiv yo, ou ka pase sou channel yo a, w al abòne ansanm avèk channel yo a, paske yo vrèman ap ede Pont d'Espoir. Depi lè nou lanse Pont d'Espoir, kèlkeswa fason yon moun ede nou, nou di w mèsi. Kèlkeswa se yon live w ap fè, ou pale de òganizasyon nou an ki se Pont d'Espoir, nou di w mèsi. Paske òganizasyon li pa pou mwen, li pa pou Jude senpleman. Pont d'Espoir se pou nou tout dyaspora yo, pou tout moun ki gen yon opòtinite. Ou ka pa dyaspora, ou ka menm se Ayiti w ap viv, men ou gon ti mwayen anplis nan men ou ki p ap deranje ou, si w ta bay yon 5 dola, yon 2 dola ki p ap ba w pwoblèm pou Pont d'Espoir, kèlkeswa whatever sa w genyen an, n ap resevwa li nan men w avèk yon gran mèsi, e n ap genyen tou pou nou fè timoun sa yo nan kèk pwogram pou yo remèsye nou tou. Kote n ap fè yo pale, kòm gen kèk ti videyo. Aktivite, yo t ap danse, chante. Se sa nou fè a timoun yo. N ap chache yon jan pou nou mete lajwa nan kè timoun sa yo ki tris. Nou deja konnen peyi Dayiti, se pa yon peyi ki fasil de tout fason, ni nan ekonomi, ni nan afè manje. Tout fason peyi an vrèman di, se sa fè nou mete tèt ansanm pou nou ede timoun sa yo ki Ayiti, ki nan nesesite, ki vrèman bezwen èd nou tout moun nèt k ap tande Pont d'Espoir. Si w ta gen, si w pa gen, li pa pwoblèm. Men depi w ta gen, ou ta vle ede timoun sa yo, n ap di w yon gran mèsi pou sa. M panse nou pral swiv ansanm avèk nou kote nou t ap bay manje. Ankò, w ap wè nou gen. 4 timoun. Paran yo poko gen mwayen pou yo peye lekòl pou yo, sa se timoun. Nou gen 4 timoun, paran yo poko vrèman gen mwayen pou voye yo lekòl, yo ret lakay yo toujou. Apre sa, tout rès timoun sa yo, tout timoun sa yo gen k al lekòl, men paran yo gen ki ale, ki kanpe paske paran yo pa ka peye lekòl, kontinye peye lekòl la pou yo. But gen anpil ladan yo, paran yo ede yo vrèman, men gen anpil ladan yo tou, paran pa, paran kòmanse, li kanpe paske li pa ka kontinye. Men timoun sa yo menm poko janm al lekòl ditou. Ok, timoun nou la chita kounye a. N ap tande m? Pwojè sa a, nou konn kòman l rele? Kiyès ki konn kòman pwogram sa a rele? Nou pa konnen. Pwogram sa a rele Pont d'Espoir pour les enfants. Kijan l rele timoun? Pont d'Espoir pour les enfants. Repete l pi fò. Pont d'Espoir pour les enfants. Pon, pon. Se pon d'espoir. Pon, pon. Kòman l rele timoun? Se Pont d'Espoir pour les enfants. Ok, sa vle di ke pwogram sa, nou sipòte timoun, nou sipòte paran ki pa ka ede timoun yo. So, n ap priye Bondye pou nou kapab avanse plis. Ok, n ap priye Bondye pou nou kapab avanse plis. Nou gen madam Arlika, se li, se youn nan moun ki nan ekip la. Nou gen Cassandre Clitus, se youn nan moun ki nan ekip la. Nou gen 4 timoun konsa ki di ke depi yo fèt, yo poko janm al lekòl ditou. Sa vle di pou le moman kounye a mwen menm ansanm avèk Jude nou pap ka reskonsab lekòl timoun sa yo, men si gen plizyè moun k ap ede men m panse youn nan timoun sa yo kanmenm gras a èd nou, yon jou y ap arive konnen kisa ki chemen lekòl kanmenm. Sa vle di sipò nou tout konte. Gen pifò rès timoun yo, yo deja al lekòl e konsa gen ki kòmanse lekòl yo kanpe nan wout pa rapò avèk mwayen ekonomik granmoun yo. M panse èd pa m, èd pa w, èd pa l, tout vrèman enpòtan pou nou. Ann kolabore pou nou sipòte Pon Despwa. M panse se la m ap mete fen ansanm avèk ti videyo sa. M ap di w mèsi paske w te ban m sa k te plis enpòtan nan vi w lan, ki se tan ou te chita tande tout sa k t ap di la yo. E mèsi tou paske ou menm tou si w poko abòne, m ap mande w pou tou abòne epi al swiv nou sou Facebook, Pont d'Espoir pour les enfants. Ok.